Timoun, nou konnen nou pral konpoze, fò n byen etidye wi pou nou pase nan egzamen an. Depi sou jan m ap gade a la, m gentan wè l ap di. Men menm fò m pale egzamen sa tankou dlo. Sitou pou aljèb la. Mete l atè plat. Mezanmi! Mete l tou dousman. E pa sèl aljèb tou non pitit, matematik la tou wi. Jewometri, mezanmi. On bagay ki rele jewoloji, mezanmi, m pa ka fè menm. E fizik la? Men fizik la m ka m konn kèk ti bagay ladan. Ni mwen menm jewoloji an. Mezanmi! Sèl ti konsèy m te ka ba nou, se etidye pou n ka fè bèl mwayèn nan konpozisyon sa, paske sitou pou jan peyi sa ye a la, moun ap kouri a goch a dwat, moun ap tire. Ou chita kote a la kò sou bouda w. W ap panse si yo parèt la, yo fè toto ki bò w ap gentan kouri piti. Sèl ti konsèy m te ka ba nou, etidye pou nou reyisi nan lavi. Fò n fè efò wi timoun. Epi pa ki lè n ap kouri. Epi pa an nou efò n ap fè pou peye lekòl la pou nou. Fò n pwofite ti jou yo. Se pa de bagay sa pou n panse non, se pou fè mwayèn 8 oubyen mwayèn 9 wi. Ki bò? Ey, timoun, ou pa konn ti gason sa? M konnen l wi. E menm kote avè m li lekòl wi. Ey, kote nou wè l pa salye l tande. Poukisa? Paske papa l se bandi. E sa m tande tou. Pi, men, pandan se tan n ap pale konsa, nou pa menm konn si ti gason an e bandi l ye, nou gentan ap pale konsa san nou poko menm mande enfòmasyon. Sa k di w papa l pa gentan enplike l? Yo, se vre, yo toujou di tel père, tel fils. Men e pa tout kote non sa fèt. Oh, ti gason sa w pèmèt. Tanpri souple wi, talè pou lapolis pa vin mare m la. Non timoun, nou pa ka pale konsa. Nou pa menm mande ti gason si se bandi l ye. Nou gentan ap di konsa se bandi l ye. E pa bandi l ye vre? Oh, ban m di w yon bagay. Pa egzanp, ni ou tou Adasa, m ap pale ak nou toulè de. Si manman w se yon lougawou, sa pa vle di w lougawou pou sa. Men, se sa m ap di w nan, si papa timoun nan se yon lougawou, sa pa vle di l lougawou pou sa. Ey, Nikola, al nan wout ou tande, pa okipe pès sa yo. Ou deja konnen depi y ap annuiye w, fè 1 8 8, Brigad Pwoteksyon dè Minè. Ey, lè nou wè m konsa, pa rele m konsa tande. Bon papa w se yon bandi pou n pa rele w konsa. Epi kòmanse fè bak la tande. Papa m se bandi, non papa m se bandi, bandi m ye. Nou rele w konsa, nou rele w konsa nèt. Ey, pa pale konsa, se deja di sa. Paske papa w se yon bandi, li ba w pot non an tou. Sou lekòl, kòman lekòl ou a rele? Kòman lekòl mwen rele? Lekòl mwen rele La Relève Bon Destin. M pa di w e menm kote avè m li lekòl. Sa vle di ou lekòl La Relève Bon Destin epi papa w ap fè tout bagay sa. Men w ta sipoze bay papa w konsèy tou. M konn ba l konsèy men l pa okipe. Epi alò tou, m kòmanse pa ka wè la talè tande yo ta Ey, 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 Adasa, m pa renmen sa avè w vre non. W ap fè pès lakay, w ap fè pès nan lari tou. Mezanmi sa pou m fè la, m ka kite yo mare m? Yo p ap mare w pitit. Èske yo konn wè, èske yo konn wè figi l sou tout entènèt ap gaye o, ti gason sa se bandi, se sela, se lòt bò, nenpòt kote yo wè l pou yo arete l. Si lapolis vin la yo mande l non l, y ap wè li gen menm sinyati a papa l, y ap arete l. O, ban m di w, pandan w ap di sa, valè moun ki gen menm sinyati ansanm avèk Izo, m pa konnen bout babay sa yo, sa vle di yo bandi pou sa? Si yo gen menm sinyati ansanm avèk moun yo, Si lapolis tande sa, li p ap vin lakay yo non. Ban m di w, si gen yon bandi chyen mire, èske w bandi pou sa? Non. Bondye fè pa gen bandi chyen mire. E ti gason al nan wout ou tande m kòmanse pa ka wè w la. Babay, babay, babay! Enben w ap bat mwen. Ey, pa okipe yo tande, ale. On bann ti pès yo ye. Mèsi. Ey, timoun, nou konnen n pa t sipoze fè sa. Ti gason an vin devan nou la, te pou n ta byen akeyi, te pou n ta ba l yon konsèy pou l pa pran menm wout ansanm avèk papa l. Se diskrimine n ap diskrimine l pou sa. Nou pa t sipoze fè sa vre wi. Sitou pou Adasa, m konnen li menm menm tout bagay li ye pès. Enben, mezanmi, sa m ta pral fè la pou li ankò? Ou konnen, lè papa timoun nan pran chemen sa, se mete timoun nan chita, pale ansanm avèk konsèy, di wè sa papa w pran an, pa pran. Paske sa ap vin sèvi w mal demen. L ap vin, kòmsi l ap vin bay timoun nan yon konsèy. E poutan, se pouse n ap pouse Donald ale, n ap di l s on bandi tou. Wè, ban m di w. Sa k fè Pòtoprens vin gen anpil bandi kounya a? Se paske timoun nan fèt, li leve, li grandi, li jwenn papa l nan bandi. Kounya la li menm, ki chemen ou panse li pral pran? Li pral pran. Bandi an tou. E paske l pa t jwenn yon konsèy. Si l te jwenn yon konsèy kèk lòt ti zanmi, kèk elèv lekòl parèy li, paran, fanmi ap ba l kèk konsèy, li pa t ap janm pran chemen sa. E poutan nou menm, ke pou n ta ba l yon konsèy, se sa n ap fè. Anben menm bagay la m t ap di w la, sa k di w papa l pa gentan gate rive nan dènye nivo. M pa okipe w tande. Antouka m pa konn sa w ap di m nan la. Papa l bandi m p ap kole avè l. Sèl ti konsèy m te ka ba nou, lè n wè l, pa fè sa ankò tande. Si lapolis wè nou la, l ap di konsa, kòman fè se sèl nou ki konnen l bandi? Nou ladan l tou. Oh, e sèl nou ki konnen? Gen anpil moun bò lakay. Tout moun nan lari a wi konn sa. Non, tout moun nan lari a konnen papa l bandi, men yo pa konnen l bandi tou. Sèl ti konsèy m te ka ba nou, fè sa m di nou an tande, paske si lapolis vin la timoun, li jwenn nou l ap trete ti gason an de bandi. Se ke l konnen l bandi. E paske leta pa pran responsabilite li ki fè timoun yo vin bandi demen an wi. Wè, Jani ta pran pran men l. Epi ou menm menm ou rete w ap konbat jiskaske w mouri. Ou p ap kite pès. Menm fò m pwoteje tèt mwen tou wi. Antouka timoun ann ale. M te ka yon bagay pou etidye tande. Ann ale. Ann ale. Manman Lout, e pa l sove w pa di l mèsi. E ou menm nan genlè w pa konn kiyès ti gason sa ye. Kiyès ki ye Kalou? Di m ke ou ki pa gen nanm sou ou. M genlè pa gen nanm sou m, ou menm ki pa gen nanm. Ou pa wè ti gason sa yon bandi li ye wi. Bandi! Ou sove lavi l. E li pa t ba l bwè. Li te mèt kite mechan nan frape m. Ou te mèt li deyò. Ayisyen moun ta ayisyen. Te konn di papa l yon bandi li ye men m pa nan kole avè l. E ou menm te konn te di kote l fè pa fè la. Li jwenn nou nan wout, li sove w Kalou, w ap di. Ebyen deplase nou mèsi wi. Deplase, deplase. Paske m te di w m pa bezwen. Kote m fè pa fè la. Ou menm ti gason pou te kite w lè sa lè sa t ap chikonaj. Si l te vle m menm pa t mete ti. Epi e pa nan m pale nan de moun. Ou pale m nan kisa? Tout moun konnen papa w e bandi, yon ti bandi l ap ye. Ki tout moun ki konnen an Caroline? Sèl ou menm. M pa konnen non. Ou pa konnen an ou pa nan vil la. Epi e pa. Ebyen mete m nan vil la non. Epi e pa ale m prale en al non. Non jan w aji la li pa bon. Ki jan m ta dwe aji? Al fè ti tankou papa m li monchè. Sa fò, sa fò. Eh, e pa ale m prale en ale non. Kite ti gason nan wout li. Fè respè m de wa. Vin la matant mwen pa di menm manje l pa fè kite pou mwen. Lè a lè sa vin la sa pral leve nèt. Elena! Wi, ankò w rele m fò konsa. Eh, sa pou li di tan bay m pou l. Eh, m pa konn anyen, m pa konn anyen. M konnen se menm bagay la ou sot refè la ankò ou pa bezwen pale. Ah, sa pou pa tande. Ok, bye. Sa pou nou menm. Talè a la, pandan m sot deyò a la, lè m sot lekòl la, m bezwen bagay deyò a la, m te tou wè timoun yo la, m tou desann avè yo. Tankou yon moto oubyen yon bisiklèt mache frape m. Epi te frape w. Epi m devine kiyès k al sove m ki fè bisiklèt la pa frape m. Sa m konnen, youn nan zanmi w yo. Ki zanmi sa? Ti gason m t ap pale a, papa l se bandi a. Talè a la. Ti m tèlman sezi. M pale ti m pale yon jan a ti gason an, kè m fè m mal. Oh, e kounya m wè ti gason an pa bandi vre. Si l pa sove m, m wè l pa bandi vre. Oh, m sezi wi. M pa konn anyen, paske wè ou menm, tout tan y ap pale w, ou menm tout sa k nan tèt ou se bay moun nan malonèt sèlman w wè. Enben, ebyen ta eseye m t ap eseye pwoteje tèt mwen. Ou t ap eseye pwoteje tèt ou. Èske ti gason te mete w chita l te di w li s on bandi? Elena, m pa konn tout bagay sa yo. Kounya la m pa konn sa pou m fè. pou m mande padon a nou. Mwen jiska prezan la, mwen pa t mal pale, mwen pa mande padon. Sa se ou ki te mal pale, malgre sa. Janita te fon ti mal pale tou, men malgre sa depi pran konsyans. Men ou menm la, ou te ret la, ou konbat bout pou bout. M te mete tout nan menm yon ti konsèy, sa m ta fè. Oh! Mwen pou di w sa pou ta fè la. Ou t konn sa w pou fè. M di Janita sa. M tèlman sezi, m ap vini. Touye Janita. Janita! Janita! Vin kote m piti. Men mwen wi pou met valiz sa la vini. E sa w konnen la ou menm Janita? Beka manke frape m. Ti gason m t ap pale mal dèyè a. Bon, Si, e, m tèlman sezi, m tonbe, men ou konnen m t ap pale avè l vit talè a, kounya m tou lage l konsa, m di li pa bezwen sòti, li te mèt kite Beka nan pòt, men sa pa vin nan kè m de. Kounya la m tande l ap vin mande m konsèy, kisa pou m di l pou l al mande ti gason padon. Sa se ou t konnen cheri. Se sa m ta fè lò. M pa konnen non. Sa se ou t konnen. Marasa, nan lekòl la, yo te aprann nou dwa d'être protégé en cas de guerre. Si w wè ti gason w ka pwoteje w, sitou pou jan peyi sa ye la. Talè, ban m di w ti bagay. Jan w t ap pale avè l yè a la, ou panse si se te nenpòt moun, li t ap janm vin sove w? Ou panse e pa pouse l t ap pouse w menm devan men kann nan? Si l te bandi vre, li pa t ap janm monte non. Si l te bandi, li pa t ap janm vin sove w. Lè fini ou sot fon derespektan ansanm avè l dèyè a la. Se pou sa menm, wè mouri ou ta sipoze mouri devan l nan la pou l ta soti la. Se menm m sonje manje sa ti gason an. Mwen mete l atè. Sa m te di yo, e sa m te di yo tou. Mwen wè l pa t gen plas. Sa se yon bon moun wi. Kounye a w wè konsyans la bon. Jiskaprezan kè m ap bat. Bon, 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 pa kè w gen pou bat mwen. Jan m ap gade w la, m santi w se yon moun ki p ap chanje. Ah, sa se mwen te, mwen te di m ap fè manje. Bon, e sa m t ap plenyen la pou m di konsa lè w vini a konsa w ap fini. Ah, non, non, pou la kounye a pou m pa fè manje. Mwen pa pale konsa non. E nou pa gen kòb nan men nou. Mwen pa pale konsa non. Mezanmi. M gen kòb non, m pa gen kòb. M gen kòb ladan. Non, men m ale wi. M ap gade sa k gen nan kizin nan, konsa n ap fè yon bagay manje. M ap pran manje nan kizin nan, tande. M ap vini. Ap gade la, droit d'être protégé en cas de guerre. Fòk nou pwoteje timoun yo. Menm si papa yo bandi, sa pa vle di yo bandi tou.